Dens Production l ye. Stardens. Yeah. Kounye a si w ap manje yon manje, si m pa ret bò kote w, m oblije pa ka pran yon de kiyè. Kòman sa k fè sa? Paske w malad. Men kounye a w twouve sida e. Ou wè m sanble avèk yon moun ki malad? Pa betize a bagay serye monchè. Se si m di yon moun gen sida wi. Stardens, ban m di w bagay. Sa vle di sida pa ka touye w, w ap chache toujou pou detwi lavi w toujou. Stardens, konsèy m ka gen pou w ret trankil menn. Pa chache menn. Depi w ap chache w ap twouve menn. Pase jan chache jan twouve bro. Granmoun sanwont, sa k fè ou tou? Wi m frape w, sa k genyen? Mwen menm wi Christoo. Sa k genyen? W ap manje m? Al manje m non. Al manje m non. Ou frape m ou bourade m. Wi m frape w, sa k genyen? Ou bezwen m rache kèk dan nan dyòl ou tou? Ale fout granmoun. Christoo. Sa w fè m la? Fi sa gen yon malfektè li ye. Ou poko jwenn non, ou poko konn si malfektè. Plen bouda w bal si m pa ka. M pa kont madanm epi men pou m konnen kòb m te peye l la. Kat mesye! Sa k ap pase konsa? M pa konprann. E pa ti tenten an tonbe atè a kounya la leve ankò? Hey! Non, bagay sa m pa konprann li. Fò m al kot madanm Deplimen, si l pa ka remèt mwen kòb mwen. Gade, wè si l pa ka fè yon ga sa, mwen plen mouda l avè l. Ey, wo! Mezanmi, bon, talè, talè, talè. Kòm konvèti vi m te pwòp. Ou wè si m te konvèti vi m te pwòp, alèkile Tayson te gentan elimine m deja. Ou wè l al anvan m, depi w bat kò w ap mouri. Tayson, Tayson li menm li m te pale l. Baz, ou wè depi w bat kò w ap mouri. Misye te bat kò l twòp. Ou wè Widiana, li swiv menm wout la tou. Kounye a w wè Christoo se ti afè pa m li ye, m pwoteje l nan tout sans. Ou wè tankou ti fanm sa m di w la, m met kapòt lè m ap fè sèks avè l. Yow, li lè pou m ale. Men sa m ap di w la, ou wè si w pa poze w, si w pa poze w, si w pa poze w, w ap wè. Paske m ba w twòp konsèy. Kisa m ap wè a la? Kounye a la ou pral fè m santi kòmsi lè w viktim se mwen ki antò. Pandansetan mwen menm, ban m di w bagay, ou ka pi gran pase m swa m pi gran pase w, men m fè lari pase w, e m konprann yon pakèt bagay pase w. Ah! A radòt li ye blòd. Stardens, e ka dènye fwa m ap pale avèk ou. Ke w al anpè. Al anpè kibò? Repoze anpè. Pa nou non men. Stardens ou fè twòp, ou fè twòp. Ou twouve m fè twòp? Ou pa vye moun sa? Monchè Stardens m ale. Stardens. M ale. Ebyen ok men, n a wè yon lòt fwa. Monchè, met Bondye nan nanm ou tande. Ebyen ok men. Bon, sa m konnen? Mande m kilè l te pastè, l ap preche m. Non, pa gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen. L ap preche m, o wi, Jezi te mouri sou bwa kalvè, li resisi. A, yon pakèt lòbèy. M pa konn sa l ap di m nan la. La e jou lavi nou ki enpòtan pou nou la, baby. E poutèt sa m vin kote w la wi, cheri. Sa k pase? Pou sa w te pwomèt mwen an. E vre? Ebyen tande non. Demen si w ap pase kote m. Poukisa demen si Dye vle cheri? Ah, w ap vin chache l lakay mwen chouchou. Ebyen ok depi w di m. Ok bby. Dakò pral byen pase. Si w m te pwomèt ou sa m ap ba ou l. Demen si w ap pase kote m lakay mwen epi tout bagay ap ok. Dakò cheri. Ok? Dakò bby. Gade jan w ap mezanmi oh depiw fè 2 jou bagay bay sa mezanmi pa banm tan menm non yo tout an nan kòw bagay pou yo rele bagay pou yo pa gen tan. Gade madanm, kote m vin la wi. M pa konprann. M ba w fè yon bagay pou mwen. Hein? M ba w fè yon bagay pou mwen byen ijan pou moun yo. Epi m wè tifi ap mache nan lari a la, byen, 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 Byen fre, byen djanm. M pa konprann ou. E lajan m met deyò a? Ou pa konn konbyen vakabon k pase sou mwen non pou m jwenn lajan sa a. Ou konn sa k pase? Si w konnen w pa ka fè bagay yo di pa m ap vin kraze kay ou la, m vin vide katouch sou ou, tande. Ou byen di gon vakabon k pase sou mwen, paske lè w te vin lakay mwen, e pou yon vakabon m sonje w te vini lakay mwen an. E pa sa? Enben pou yon vakabon m te vini menm wi. Si w pa fè travay la, li p ap bon pou ou. Ou tande sa m di w la? Ban m esplike w. Se sa m kraze kay ou menm vide katouch sou ou. Gade pa konn kiyès fanm yo rele m nan. Fèmen bouch ou ban m pale. Lè w te vin la. Si m vle fèmen bouch mwen. Avèk madan, e madan Depimen k te fè travay pou ou oubyen dyab la k te fè travay pou ou? M pa konnen non. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. M pa ka wè medam sa yo nan lari a mwen m ap mache sou moun la. Yo pa sipoze mache sou moun toujou. Ou konn sa k pase? Si w pa fè travay mwen an jan m vle l la, m wè medam yo ap mache nan lari a byen fre, byen djanm, m ap fin kraze kay ou an menm vide katouch sou ou. E mwen menm sa se yon jwèt li ye pou mwen. Hehe, gade yon kaka m pile. Sa w vin fè lakay mwen an? Lè w te vini lakay mwen an, lè ou te vin plen, ou te vin bagay la pou m te travay. E mwen madan Depimen k te travay pou ou oubyen dyab la? Han, ou pral pale ak dyab la pou di dyab la travay la pa byen pase? E ou konn sa k pase madanm? Ni ou menm, ni fucking dyab ou yo! Gade, degaje nou regle bagay la tande! Machè w engra anpil. Paske mwen fanm tankou m, ey, pa di m ou engra. Ou je chèch anpil. Sa te fout fè pou mwen. Mwen ti dam nan nan lari a, ap fè zuzu, ap fè pwenti, ap fè zuzu, ap pwenti dèyè li. E jodi a ou konnen dyab la fucking? Gade machè je w chèch. Sa mi gade kòman w je, fanm je chèch. Gade madanm, m ta fè m deplwaye sou ou la m p ap kapab tande. Vakabon gen rezon ap fè dap piyanp sou ou a. Ap fini avè w la. Valè dyab ki genyen, valè tout kote ki genyen, se ka madan Deplimen dirèkteman w te vini. Machè gade figi w. Lè m jwenn jan de kaka sa yo m pile, m nève anpil. Sa k kaka? Kès ki kaka a? Oh, ou pa deja wè ki kaka m pile? Fanm tankou m, e konnen w pa konnen m wi. Lè lajan m deyò jan w wè m ye la, m vire al avè l wi. Lajan lan, madan Deplimen w te bay lajan lan. Madan Deplimen, chè vit a Deplimen bagay yo Manman vakabòn. Manman vakabòn. E madan Deplimen w te bay lajan lan, manman vakabòn. Ou mèt di vakabòn yo wi mwen paske m pral pran chans pou ou ankò. M pral eseye rele dyab la pou ou, pou m konnen men derespektan w fè a la, ou pa menm konn si dyab la ap dakò avè w menm. Si w pa pran chans lan pou ou, li pa pou ou. Fèmen bouch ou. Ou oblije pran chans lan. Vèmin, vakabòn kote nou ye. Mwen rele dyab la pou ou, vakabon. Mwen pa ka sipòte bagay sa yo mwen menm nan. Oh oh. E dayè madanm vin met bouda w la madanm pou m rele bagay ou a pou ou madanm pou konnen sa k ap pase w madanm. An m abiye m pou ou la madanm e m pa t prepare si w t ap vin la. Bon kou. M p ap bwè tenten sa ankò. M p ap bwè bagay konsa ankò. Ou p ap bwè l? M p ap bwè ankò. M p ap bwè fucking bagay sa. Anben machè, leve w al lakay ou. E pou kont ou vin nan, m pa pèsonn non mwen menm. E madan Deplimen m rele mwen menm. M pa pot nonm nan pou bèl twèl non, pou bèl non non. Hon. Men pran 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 bagay la nan men madanm. M p ap bwè bagay sa ankò. Men, lè lwa vini, lè l di w bwè l, w a di w p ap bwè l. E madan Deplimen k pral pale avè w talè. W a di m p ap bwè l, m p ap bwè l. Hey, tonnè! Ki fout derespektan sa k gen lakay mwen an la? Madanm kisa k voye w bò isi ankò? Madanm avè w m ap pale madanm? On bagay m fout bay fè, bagay la pa regle, hein, bagay la pa regle, m wè lòt la ap mache nan lari a l ap fè enteresan, e vini m vin la pou m konn sa k pase mwen menm. Paske m tèlman chofe la, pa gen anyen k ap fè m frèt. Ou vini la, gen moun k ap mache nan lari. Pa gen ki tonbe menm ou pa jwenn rezilta menm. Gen youn, gen youn pitit li a tonbe, men se toulède m te di mwen menm. M pa t vin fè travay pou yon sèl moun. Men lòt la malgre m frape l, li stil ap mache byen vag anyen pa rive l. E pou vini la ou kòmanse pale la ou fè tout odyans sa yo avèk chwal mwen an? Ou vini la ou vin manke chwal mwen dega? Ou konnen sa w fè a la se pa jwèt li ye? Ou konnen w ka viktim? An ou jwenn yon rezilta epi ou vini la ou pa tann lòt rezilta, sa te fè lòt la menm? M frape, jan w te di m frape a, m frape tou lè de. Lòt la bitch la, pitit li tonbe sou li, lòt la menm ap mache nan lari ap fè toujou ap fè stil sou mwen. M pa ka tolere bagay sa. Han. Oh! Ou pa raple w, m te di w ti nèg sa a ou te annafè avè l la pa yon ti nèg, pa yon ti gason, li gen sou li? Ou pa raple w m te di w sa? Ou panse se konsa moute w vin manje yo? Ou pa raple w? M pa ka, m poko ka konprann sa n ap di m kounye a. M te vin lè w te di se kay madanm Deplimen m antre, si genyen m ap jwenn e genyen fò m jwenn. M depanse tout kòb mwen, met kòb atè. Kounye a w ap di m ti gason sa a gen sou li, sa vle di ti gason sa a plis ke ou? Anhany! Sa te fout pale w, m ap di w nèg sa a pa yon ti nèg, pa yon ti gason, ou te nan foli damou, o m damou, m sesi, m ap pran l kay ou anvan m ap pran l, apa kounye a w ap peye l la. Fò w manje kaka! Li fèk kare betize avè w nan lari, l ap fèk kòmanse blaze w toujou, e l ap kouche w toujou wi. Paske w han dous, han konn se po, fin kouche w l ap fin avè w nèt. W ap konn jòj. Vini la, vin betize, vin fè derespektan depi zafè w pa fèt, vin joure moun, epi sa yo voye w fè a pa fè l. Nan damou. Moun konn peye manje moun epi w damou. M pa t di w pran l anvan? Si w te pran l anvan, e di w tout bagay pa t ap pase konsa. Lè konsa tout moun te gentan kadav, ou te di w pa p pran l. Si w konn sa k pase dyab, manje ti gason bon mwen tande. E vre, manje ti gason e jwèt konsa. Antouka men bale nou di sa w vle sou li. Fè demann ou. Manje ti gason e jwèt. E vre, e pa damou w te damou, ou gentan pa damou l ankò dekwa w te di w renmen l anpil. Ou gentan rayi l? Han, fanm Pòtoprens. Ou panse e po, ou kwè pye nou damou. Nan damou konsa n ap kaka. Ti gason an m di w ankò, m di w ti gason an pa piti non. Men m ap gade la, ti gason sa pa piti. E m di w sa ankò, lè l te pran w lan, se pa konsa l te pran w. Se pa konsa ti gason an te pran w. Li te rale, li rale afè l, ti gason sa gen moun sou li. Se konsa e moun ki mache nan tout kwen pou l pran fanm. Li pran fanm li vle. Ou genlè panse lòt fanm lè yo lave a yo e konsa? E konsa l avè yo? Haan! Bon yon moun ta konnen l la gen sou li ou menm pou l ta fin kouche w! Epi l ap mache blaze w devan lòt fanm? E a paske l konnen l gason? Antouka bagay sa koute. Pou m atake w, ou te peye m pou medam yo pa t ko peye m pou mesye a. Kòb la ap ogmante wi. Kòman kòb la ap ogmante a? N ap travay sou menm kòb la? Se kay madan Deplimen w vin la wi. Haan, jan chache, jan twouve. Han men pou twouve, fò met kòb atè. Paske ti gason sa pou pran l, fò fè kou anlè, kou atè, kou nan mitan pou pran l. Haan, konn se po? De tout fason mwen m pa konnen, degaje w, degaje w pou fè sa w fè a, paske m pa gen kòb la sou mwen mwen menm, m pa bay sa kòb. Oh oh, m pa konn fè lajan. E ou k dyab se ou k konn fè lajan. Ki derespektan sa? Ou pa gen respè pou dyab la? Ou di sa w vle? Dyab la e pa yon ti tonton non dyab la ye. Bon w te konnen dyab la pat bon konsa w te sot jis ki kote w te sot ou te vin la pou dyab la te vin fè travay pou ou haan. Antouka si w pa asepte met kòb atè la tout travay kaba. Rezilta w jwenn nan rete avè l, reziyen w avè l mwen menm m pa gen okenn travay m pral fè pou ou. Paske bagay sa mande lajan mande kòb haan. Premye moun ki gen sou li w konn se po e pa la w prale non. Ou gen anpil kanntè pou moute. Kanntè tou. An, ankò di kanntè tou. An, ou genlè panse e jwèt ki nan bagay la. De travay sa w ap fè, lè w ap fè yo, ou gen pou pase sou dlo, pase anlè wi, e fò w fè demann, fò w peye chak kote w pase pou peye mèt kote a, fò w peye yo, ou pa konn tande pale de mèt dlo? Ou dwe konnen m p ap antre anba dlo la pou m fè travay ou a pou ou, paske e travay ki jwèt la e nan griyen dan, e pa de griyen dan l ye la non. Pa ka tande lè w ap di m o wi, nèg sa, nèg sa se si moun pa ka pran l konsa. Kiyès li ye? Se pou lòm li ye parèy mwen? Kòman nèg. Kòman m pa ka pran l lan? Kòman nèg ou a rele? Stardens li rele. An. An! Nonm nan rele Stardens? An men men sa k pase vizite nou la. Ki kote? Nonm ou an pa respekte lakou moun, li pa respekte figi moun. Kòman m fè gen lakou m derespektan l vin fè nan lakou m nan la? M ap fè l peye sa. E pa poutèt pou ou non. Derespektan l fè a m ap achte l nan men l. Konbyen kòb m ap bezwen menm? Ou pa bezwen anpil kòb bèl fanm. Paske frap sa a, derespektan sa l sot fè a la m antre menm nan batay la. Ou konprann? Pou derespektan sa l sot fè a la, kounye a la, pandan m ap pale avè w la, la, l parèt sou mwen la, ou konn sa m ap fè, m ap foure men m nan batay la. Ou mèt ban m 217 dola. Yes! Se la a m kòmanse rejwenn ou. Se la a m wè w se dyab vre. Epi kote bouji m te ba ou a? Bouji nwa m te ba ou pou te atake lòt la yo. M bliye l lakay la, paske mwen bay sa ban m pwoblèm, tèt mwen cho m bliye l lakay la. An, an men ou konprann w ap retounen bezwen bouji ankò wi. W ap bezwen bouji ankò. M ap ba w bouji sa. Ou konn sa w pral fè bèl fanm? Wi. W ap rele l nan telefòn, w ap pran randevou avè l, pran pòz ou bezwen fè yon plezi avè l ankò. Men pou w al pran plezi avè l, ou pral lakay li avè l, men fò bouji a sou ou. Pa bliye al sou li san bouji a. Depi w fini frè, pran plezi avè l, l ap kadav! Ou wè bouji sa m ap ba ou a bèl fanm? Wi. Pito bliye mete kilòt sou ou pase se lè nou pral kouche a gason nou egare. Konprann? E bagay la kan anvi w. Men kounye a e pa pou ou non. E pa plezi ou pral pran non. Se pou kan, se pou atake jenn gason an. Ou konprann bèl fanm? M konprann. Men non. Mete l sou ou pou bagay. M ap ba w lòt bouji ankò. Konprann bèl fanm? Bouji sa a, toulède, pa bat pou vakabon an wè l. Pase misye derespektan. Pa konn kote ou pral mete l lè w pral pran plezi avè l la, met fanm nan fanm. Epi pa bliye bouji w lè w rive lakay la boule toulède. Epi aprè, w ap tande rèl kamakoure. M espere kou a pase. 217 dola m nan. Han! W a sonje w dwe m deja bèl fanm. M ap pote l pou ou. Oh my God! M pa wè! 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 M pa wè mezanmi, m pa wè non! Kaline! Kaline! M pa wè! Ou manje pitit mwen nan vant mwen? Hein? M pa wè! Banm di cheri, m ap ba w leson. M pa wè! Ou wè l nan fè a, e sou tè a li ye. Ou wè nan vi an, sa w fè e l ou wè. Ou wè sa m di w nan? Ou manje pitit mwen an. Ou wè m pa t di w anyen? Bondye ban m jistis mwen avè w. E vre? Kounye a si w wè m poko timoun nan men m ankò se gras a ou. Ou mechan e pou w peye sa. E vre? E kounye a la? Machè, gade m tande wè pran sa, pran sa pou tout tande. Lanfè a sou tè a li sou fè nan vi l ou wè tande. Ou chache ou jwenn. Ou jwenn. Kounye a l mechan. M pa konprann, sa k pase la? Ou pa wè sa k pase a? M pa wè l non. Pa mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Gad on kaka m pile. Kaka sa e sal ou sal avè l, e pa pile ou pile l sèlman. E vre? An e mennaj ou li ye? Ya! Mwen menm madan Deplimen. Sa madan Deplimen genyen? Ou bliye m? Wi, vye manbo, vye manbo k toujou ap fè maji, yon bagay ki, wi. Jodi a ou konnen vye manbo m ye? Kounye a la w santi maji la sou mwen la. Pa gen pwoblèm, m byen kontan w konnen m santi maji. N ap kwaze tande. N ap kwaze, poutèt, kòman n ap kwaze a? E tifi sa menm, kote w jwenn li menm? Oh, ou pa wè m di w mennaj mwen? N ap kwaze pou kisa? E metye w sa? Ki metye m sa? E metye m sa? Wi. Ban m ale tande madanm. A men pa gen pwoblèm, n ap kwaze tande. Ki pwoblèm ki ka gen? W a ban m repons. Ay! Mwen menm atò, sa p ap pase konsa. Hee, gad on kaka m pile, bagay sa, derespektan sa yo pa janm fèt lakay mwen menm. An, li kanpe l jwenn mwen, l ap vin di m konsa e mennaj li, l ap fè enteresan sou mwen, tifi a menm ap gade m, m ap montre l kisa m peze. Bon te fè madan Deplimen l konn kiyès ki madan Deplimen an, l ap jwenn avè m e l tande pale de mwen. Cheri. Sa k pase? Kisa dam sa t ap di w la? M pa di w vye manbo k pede ap fè malfektè nan zòn nan e pou m avè l la. M pa t ap pale w de vye manbo sa. Ou pa t pale m de li non. Cheri e soti n ap soti ann pa gache soti nou poutèt vye moun sa. Non bebe men kòman l fè ap fè w pwomès? Bon w pa t di sa devan l ou pè l? Kòman m pè l la? M e pou te di sa devan l? Men se yon manbo l ye wi cheri. Manbo pou kisa? M pa gen gason nan gason m? E pa l di w e pa w konnen l, ou konnen l. Wi m konnen l pase m te bare l ap fè yon malfektè devan baryè lakay la. M te kouri dèyè l avèk yon baton. E sa wi. Antouka cheri. Ann ale baby. Pa okipe de sa. mwen. Konsa. De kisa w vle pale? Poko Stanens, m pa konprann ou. Kisa w vle konprann la ankò? Ou pa fè nouvèl? Ki nouvèl? De kisa w ap pale? Ou pa wè m Stadens? M wè w wi, m wè w byen bèl. Ok. Aprè sa, ou pa wè okenn chanjman nan kò m ankò? M wè w trè plat, ou trè sexy, menm jan avèk ti madanm mwen ki anfas ou la. Ti madanm ou? Ya. Bravo. Sa sèlman w wè, pa vre? Ya, aprè sa anyen ankò non. Cheri talè, sa l ye pou ou? M pa konnen non. Pase l ap pase, li do wè nou damou, li bezwen damou menm jan avè nou tou. Ebyen cheri, ann ba l on ti lòt. Hein? Ou mechan anpil. Ou t ap chache, ou jwenn. M t ap chèche m jwenn. Ya. Sa vle di, sa fèt la ou konnen l. E tèlman w toumante kò w wi. Fi a ap pase, w al kenbe l nan kòlèt. A rezon. Ah bon. Se sa w di Stadens? Oh, anben kisa pou m te di w? Se sa w di. Kisa w te vle m di w? Ou kontan sa, pa vre? M pa kontan? Ou pa t vle ban m pitit la. M te vle pran l tou menm. Oh! W ap vin yon pakèt ti grizèt, pase la matlòt, ou tounen la matlòt, gwo matlòt, ti matlòt, mwayèn matlòt. Ah cheri, se e mwen k ap jere dosye a cheri. Kisa w ap jere a? Kite m jere dosye. Demwazèl, demwazèl, fon plake. Ah, cheri, pe, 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 kite bay. M ap pale avè w. Men cheri, w ap pale a, ou pa ka cho mari w. Ou tande l di mari l epi w ap di mari l. Tu te trompes. Vrèman, tu es sûr? Wè, gade, m pa nan pale avè w la. M pa nan damou ansanm avè w. Di m kisa k ap pase la. Stardens, ou renmn pale. Sa se lè w ap sal kò w la cheri. Sa se te ex mennaj mwen ki te ansent. Epi pitit la tonbe. Ok. Kounye a, ok, kounye a, kounye a w ka fèmen bouch ou. Se ex mennaj, ex son bagay ekspire, pwodwi ekspire kounye a. Men nouvo, men nouvèl la kidonk, men nouvèl, sa w wè bon ti bagay, sa w wè. M kontan pou ou Stardens. Ah, ou ta felisite mwen. Ah bon, felisitasyon Stardens. Ebyen ok. M kontan pou ou Stardens. Dakò. Vrèman kontan. Demwazèl, felisitasyon cheri. Merci ma chérie. De 3 mwa banm nouvèl. Paske m pase nan kad sa tou cheri. Ki nouvèl li pral ba ou a? M pa konnen Stardens. Ki nouvèl li pral ba ou a? Al fè wout ou tande, l ap vin pale pawòl la la. Stardens, m ap di w sa cheri, wè mwen avè w poko janm fini. Ki pawòl sa? Ah, e pawòl li l ap pale cheri, m pa konn, m pa. Demwazèl, ou mèt pale, pale. Ok. Bon, ou mèt ret tande l, mwen menm m ap vire m ale. Kòman, w ap ret la? Enben, ou plis anvi tande l ke w tande m? Kounye a w ap aji, paske ou se fanm, mwen se fanm. Kounye a n ap aji. Kounye a mwen w ap pale. Ou plis anvi tande l ke w tande m, pa vre? M ap tande nou tou lè de. Ebyen, bon, kisa w ap fè grimas la la? N ap fè l, ok? Ok, pale non. Demwazèl, mwen avè Stardens nou ansanm. Epi m vin avè ansent pou li. Men li tèlman, ou son nèg ki tèlman gen fanm, ou son chacha, son malfektè. Plen fanm. Li gen gwo fanm, gwo bouda. Li gen medium. Li gen tout kalte fanm. Jan w wè l la. Wè, mwen m twouve ke wè se lè m di w se w ap jwenn afè w. Kounye a m ansent pou li, se youn nan fanm yo tèlman ap pèsekite m. Kounye a, youn nan fanm yo fè maji, yo manje timoun nan nan vant mwen. Ou pa di tèlman w bat bouda w tou. Tèlman w bat bouda w. Kounye a, si w wè m pa gen timoun sou bra m ap souke, se fòt Stadens, Stadens. Ou konn yon choz? Mwen avè w kontan sa pou m bwè amè. Talè. M di w sa, demwazèl, pou sa m di w, Stardens. Kote w retire kò w, tande cheri. Non, m resi pran vre. Ou non pran. Ak ou pran konnen. Men fon ti avanse non chouchou pou m pale avè w. M pa pran toujou? E mwen menm ki Stardens la chouchou? Kòman ou menm ki Stardens lan? Eben, bon, tout bagay parèt aklè, m pa oblije ban mwen ti. E poutèt ou rele koupon konnen? Ah, eben, ou pa konnen tout moun ap itilize entèlijans yo, si m te di w m rele Stardens ou pa t ap avè m. A vle di e sa w fè m la? Sa w fè m la? Sa m fè w la cheri? Oh Bondye! Ou pa renmen m? Te ou jan w te konn ap di w renmen m sa. Alè ou gen kè w ap mande m si m pa renmen w? Eben bon, ou renmen m kounye w ap fè tout bagay sa. Ou vin konnen mwen k Stardens, ou pase sou sa? Ki bagay ankò? Ou renmen m mwen menm? Wi m renmen w. Si m, sinon m t ap renmen avèk tifi ki te vin la epi m voye w ale. M pa t ap fè sa. Bon, m di w m renmen w cheri. Ou renmen m? Wi. Poukisa w te ban m manti? M te ba w manti paske m pa wè mwen menm ki t ap kite yon bèl anj tankou w ale pou al nan bra yon lòt. Epi gad figi nèg la non. Poukisa chouchou? Imajine w, nou gentan renmen tout bagay, tout bagay gentan ap byen pase, kisa k rete ankò? Kounye a se moman pou n planifye, pou n marye. An pou n marye a, kiyès m pral marye a? Bon w gen sida m pral marye avè w? M gen sida, sa k di w sa? E manti lari ap bay wi. Manti lari ap bay. Bon ou menm ou banm manti, kounye a men w ap vin di m manti lari ap bay. Ebyen w pa konnen tout moun e sou blòf yo ye nan lari a, kounye a la, esansyèl se mwen menm avè w ki pou mete tèt nou ansanm pou nou marye. Ebyen ok cheri men sa nap fè. Nou pral fè tès la ansanm. Tande w bedeng bedeng fout mwen kalòt. Kòman kòman. Èske. Èske m fè w pa la? W ap dechire m, poukisa la? M pa dechire w la. E tès wi m di w ann al fè. Ou wè jan m pale avè w byen? Tès poukisa? Ou gwòs? Ou ansent ban m wè. Oh, gade yon pwoblèm. Ou pa pral fè tès la? Ki tès? Èske w pa pral fè tès la? Gade yon pwoblèm. Ki tès w ap pale m nan? Tès sida a, sida w genyen an. Tès pou kisa? Gade tenten. Se m pa konprann ou Stardens. Gade e. M ka fout fè je. Hein. Wè vin pale, vin di. Ok. Nou pral lopital. Enhen, nou pral lopital. Ou prale oubyen nou prale? Nou de k prale. Sa n pral fè? Doktè a, lakay mwen doktè ap vini oubyen mwen k pral lopital la, ou wè m malad, ou wè figi m byen jan m byen, w ap chifonnen m nan lari a oh! Kòman m pa chifonnen w lan? Kòman w pa malad la? Kòman w pa malad la? E mwen menm ki gen sida sa, se mwen menm ki gen sida! Gad on pwoblèm! Sa w genyen? Ou fè tès deja, al fè tès la epi w a pote. M kouche avè w Stardens, m kouche avè w Stardens, m kouche avè w. M kouche avè w wi Stardens. N ap detwi lavi m. Stardens pa ta fè m sa. Ou detwi vi m. Sa gen w ap Ou detwi vi m Stardens. Gad on tenten. Ou detwi vi m. Bon mwen w ap viv m detwi vi w. Kòman m detwi vi w la? Stardens pa ta fè m sa. Konnen m renmen w Stardens pa ta fè m sa. Bon ban m di w ret la ret la. Poukisa w ap kriye konsa? Bon m detwi vi w. Èske kisa w genyen cheri? Ou pa wè ou nòmal? Ou wè w gon pwoblèm? Fò n al fè tès la. Ok nou prale nou prale nou prale men pa jodi a. Jodi a paske m pap kapab, m pap ka dòmi aswè a non. W ap dòmi depi w kouche w ap dòmi. Tande m bebe m pap ka dòmi, m pap kapab. M pral fè tout vizyon yo wi bebe. Ah bon mèt ale, pita m ap pase bon pou n al fè tès la. Non kounya. Gad on pwoblèm ah non machè ou egzajere kòman kounya m gen lòt bagay m pral regle ou bliye kote nou ta prale? Bon ok, m ap pase lakay ou a. M pa menm sou sa la ankò menm. Kòman ou pa sou sa? Hein. Bon, on se on pawòl w ap pale de tès, de tès, de tès, de tès. Aprè si ou pa pral fè tès la, pou fin di w ou prale ou pa pral fè l? M pa pral fè tès m di w. Fò w al fè tès la m di w. Bon m di w m pa prale w ap di m. Kòman ou pa pral fè tès la? E mwen menm, ou pa renmen m vre? Ou di w renmen m. Se pou renmen m renmen w. Ou on jan ou toumante moun, ou toumante moun menn. Bebe bon m di w e pa toumante sa rele non. M pa gen sida vre non. M vle viv avè w. Ebyen fò w al fè tès la si w pa gen sida fò w al fè tès la. Ok baby. Ou vle m al fè l? Wi. Ou vle m al fè l? Paske m renmen w m ap deside al fè l men li pa pozitif, li negatif. Pito w fè l cheri, pito w fè l. Hein? Ban m di w, tande non. Pou m ka viv pi byen, m p ap gen okenn mit nan tèt mwen. E yè m fè tès wi. Kòman w fè tès la? Bon m di w m fè tès yè. Kot rezilta a? Li lakay la. Fò w montre m li. Epi m pa nan bagay sa, fò w al fè tès la ankò avè m. Eben, ban m di w, ban m rive lakay la, m pral dèyè kòb pou nou ka jere tout bagay epi ou menm ou mèt al retire pase w jan w ye a la e bagay pwogram li ye ou pa ka al nan lopital konsa mete rad nòmal sou ou pou n al fè tès la ok baby ebyen ale non m renmen w anpil wi bby apa w gentan pa ka bo m sou bouch hein sa sa gentan gen la ou pa ka bo m sou bouch la ebyen ale non ale non ale pou w ka fè e pa lakay ou prale ou gentan pèdi wout sezisman fò w fè ebyen ale non baby. Ala de pendeng pendeng. Ala m egare w egare anpil wi. M te di w m rele kou pran w konnen. Ou pa mande eksplikasyon. Epi ala ala mesye. E kounya l vin konnen m rele Stardens ap fè pil grimas fè pil makak. M pral fè tès wi. Ou pa vin pran m m al fè tès. M ap konn m ta di w sa mèt Morin te di Jovenel la wi. Kòm ou gentan ale. Cheri? Sa w gen la? Kote w pase w antre la? Ou pa bezwen konn kote m pase. M ap raple m pòt la te fèmen. M pa t di w m t ap vin vizite w? Ah non, bon m pa t montre w kay la epi ou vini san m pa t montre w kay la. Oh, ou pa t montre m kay? Ou pa t bezwen te montre m kay. Depi m bezwen jwenn ou, m ap jwenn ou. Mesye w entèlijant wi. Anpil. Mesye, genlè e Bondye voye w oubyen Jezi? Genlè sa, se pa youn e lòt. Sa ou pa ka e lisifè k voye w menm, sa e Bondye oubyen Jezi? Ah ou vin nan bon moman an. E vre? San kapòt. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Vyann nan vyann. Jan m renmen l konsa a. Ou renmen l konsa? Mezanmi! A nou de. Wi cheri. Oh! Fout! Gadon pedeng pedeng! Kot, kot fanm nan? Hey! Widiana! Widiana? Ebyen konpè, m pa di w sa w fè sou tè an e sou tè w ap peye l. Sa w vin chache la? Jan chache jan twouve konpè. Pou derespektan sa l sot fè a la, kounye a la, pandan m ap pale avè w la, la l parèt sou mwen la, ou konn sa m ap fè, m ap foure men m nan batay la. Kyèt! Shit man! Kiyès ki dwe fè m bagay sa? M pa ta ret kwè man se fi sa li fou. Kiyès ki ta fè m bagay sa mesye? Kyèt! Wè derespektan sa, respektan sa. Kyèt! Wouch! Kyèt! M gon bagay k ap fè m mal bò kò m wouyy! Ah! Ooh Ayy ooh. Cheri? Cheri sa w gen la? Sa ki fè w mal? Ayy wouyy. Bebe di m non, sa w gen? Kiyès ki te vin la? Wouyy wouyy vant vant mwen. Sa w gen nan vant ou? Tèt mwen tèt mwen. Woy, woy, kisa k ap pase konsa? Woy, pye m, woy, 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 woy. Sa w gen la cheri? Vant mwen, vant mwen k ap fè m, woy. Konsa, rete sa w te manje? Pa mal fè m non, bebe, pa mal fè m non. Oh mon Dieu, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa, bebe, sa w te manje? M pa t manje anyen. Epi ou gen vant fè mal? Non. Mwen vant mwen. Wi, m santi sa ap mache nan pye m. Woy, woy, woy. Yo vin chache m. Yo vin chache m wi. Bondye, sa k ap pase konsa? Yo vin pran m wi. Kòman yo vin pran w la cheri? Wouch. Pa di sa. Oh, apa madanm Désir, sa w ap fè la? Kote w pase? Bebe, sa w ap di konsa? W ap kite m? W ap kite m pou kont mwen? Sa w ap di konsa, bebe? Bebe, sa w ap di konsa? Pa di sa, cheri. Pa di sa. Silvouplè, bebe. Nyala. On lanmou k gen la, on lanmou. Pou demwazèl. Ou gen pa w mwen, pa mwen ki etale. Èske sa e pou ou? Mwen pa gen pou Sa e la, nou sou valiz moun deyò nou met bagay nou an. Christoo chérie, sa byen fè m lapèn, se avèk anpil regrè ke m ap fè w konnen ke m te gen sida tout bon vre. Rezon ki fè m pa t janm vle kouche avè w se paske m te renmen w anpil. Kisa? Cheri fon ti soti, fon ti soti. Al rele, al rele anbilans. E si yon jou mwen pa ta egziste nan mond la ankò, konnen ke m renmen w anpil. Mwen t ap chache pou m te jwenn yon bon grenn, Men se byen domaj fason m t ap chache a mwen te mal chache. Paske mwen te genyen plizyè mennaj an menm tan. E m te kouche tout menm jou. Mwen te kouche Lodia, mwen te fè l konnen ke m gen sida, mwen pa t genyen l vre. Ou konn wè gen de bagay ki pral rive, bagay yo ogmante. Ya, mwa sa wi, ou toujou dire men jodi a cheri, oh li pi mal. Ebyen, li gon pouse dèyè l. Li gon pouse dèyè l. Kòman? Ya, malgre sa, ou konn wè, m pa t janm vle di w sa, men jodi a m deside di w sa. Kisa cheri? Pa la madanm. Konnen avèk volim anvi ke w te parèt sou mwen depi nan papòt la, m pa t wè kijan pou m te di w sa. Kisa cheri? Pa la madanm ou. Yè, m pa anvi di w sa non. Oh, sa w gen la a? M pa anvi di w sa cheri, pase m renmen w twòp. Men cheri pa dwe gen sekrè antre nou, m se madanm ou, di m sa w vle. Ou konnen yè m al lopital la, e pa de fòse yo pa fòse m non. Yo fòse m, m arive fè tès sida, tès la revele ke li pozitif. M pa konprann. Kòman w pa konprann? M pa konprann! E kreyòl m pale, m pa konprann. Kisa w pa konprann nan la? Ou fout konnen w gen sida epi ou kouche avè m san prezèvatif? A volim anvi sa w te vle, sa w te vle m fè? Mwen te kouche Carline, mwen te fè l konnen ke m gen sida, mwen pa t genyen l vre. M pa santi m nan mwen menm menm. Ou pa bezwen di m. Ah. Ah cheri, m te dous wi. Ah, m pa santi m nan mwen menm menm. Fò w ka konprann sa m di w la. E kreyòl ou pale, m pale kreyòl. Ou pa konprann. Bon, m fin fè lanmou avè w, ou pa santi w byen. Pa abitid sa k pase. M gen dwa pa santi m byen. E tout lè moun fin fè lanmou pou yo santi yo byen? Ah cheri, pa fè sa. Montre m, montre m ke w toujou la. Montre m, montre m ou menm. Tande, ban m di w yon bagay. Ah. Ou konnen m te mande w yon tès, ou pa janm pote l mwen non. Oh, bon, okontrè m te fè l wi, men m gen pou m pote l pou ou. Tès mwen negatif. Sa l fè? Negatif. Negatif. Enben se sa k fè m tris la wi. Kòman sa cheri? M tris de sa! Pase yè m fè, non yè m fè pa m nan. Oh, negatif tou cheri, èske se sa mwen genyen? Non, pou jan mwen al pozitif wi. Kisa? Bon m aprann pou ou, li pozitif wi. Cheri, non, depi wap jwe, di mwen se jwe wap jwe. M pa ap jwe non cheri, m pa, m pa ka. Èske se nan rèv m ye, di m. Li pozitif cheri, se pa fòt mwen. Cheri, poukisa w fè m sa? Mwen te kouche w, ou menm Christoo ke m te bay surnom ki rele Ti Kris. Gade non cheri, kote w jwenn avèk volim gouyad sa w sot ban m la? Ou menm, yo tou yo touye m jodi a wi. Ah, yo toujou di aprè dans tanbou lou. Humm. Men m genlè yo fè koko jape w te bwè mezanmi. Cheri w konnen kè m kontan. Bagay sa mande pou m chita, kè m pa kontan tou. Jan nou sot byen pase la kè w pa kontan, w pa t jwenn feeling? Ah m pa di m pa t jwenn feeling non men gon bagay k ap domine m. Kisa l ye la? Ou ah cheri m pa anvi di w sa m t ap di w la. Silvouplè, e madanm ou m ye so fòk ou pale avè m lè w gen yon bagay fòk ou di m epi pou n rezoud sa. Sa vle di ou prè pou avè m nan maladi e lanmò? Wi sa pral depan de jan ou ye A konbyen pousan w renmen m? A 100 pousan. Hein! Manti pa ladan l non. Poukisa pou map baw manti? A 100 pousan wi. E sou menm kabann avèw mwen ye la. Ou ka sou kabann nan ok ou sou kabann nan. Ou di sa ou konn sak pase? Yè m fè tès sida. Ki kaka sa wap dim la? Bon pa kitem fin pale ou gentan. He! Wè wè m gen vyann nan mwen la pou m ka gen sida? An dènye mwen te kouche Widiana. E se la mwen ta pral atrape maladi ki rele sida. Vre, e pa konsa w ta, ou ta mande m ki pwoblèm ki pase. Men cheri, jan w sot fatige la, e alò? E pa fatige a pwoblèm nan non. Ok, sa k pase? Ou konnen m pa wè kijan pou m kòmanse. Men cheri, m poko janm konprann sa w ap di m nan non. Ou di m pa kè dlo, ou pa. Ou konnen m te gen pou m al nan lopital la. Wi, paske w pa t santi w byen. Sa k pase cheri? M te ale. Lè m rive, ah! Bagay sa twò di cheri, m pa wè pou m di w li. Cheri pale. Ouff. Ou konn yon bèl fanm tankou w. M pa wè kijan pou m di w sa. Men kisa cheri? Sa k pase? Oh oh! Yè m al fè tès. Tès kisa? Li pozitif, tès sida. E sa w te bezwen konnen? Tès sida? Sa vle di w gen sida cheri? Wi cheri, se sa m pa wè kijan pou m te di w li. M pa vle w kite m pou sa. Cheri pa enkyete w, m pa ka kite w paske w gen sida. Pa enkyete w pou sa cheri. Pa enkyete. Non, pa enkyete w, bon m fèt ak tout jèm maladi a nan. Kisa w di m la? Wi cheri, m fèt. Kòman w fèt ak tout maladi a? Sa vle di kisa? Tout jèm maladi a nan san m, sa vle di. Non, ret la, ret la, ret la. Sa vle di kisa? Si w gen sida, m gen sida, nou ka viv ansanm, non? M te gen sida vre? Piske mwen te gen yon lanmou ki te fò pou ou, mwen te oblije pwoteje w nan tout sans. Kaline te vin rive ansent. Neila al kay dyab li manje pitit li a. Ou menm li te al kay dyab pou l te tiye w. Men, piske m te renmen w, lè ou sonje ou te tonbe a, se mwen menm ki te pase. Menm ke m pa Bondye, men m te fè sa m te kapab. Si jodi a ou ka la, pran swen tèt ou. Konnen mwen renmen w anpil. Se avèk anpil regrè m ap kite w. Stardens!